Mezanmi, n ap viv nan yon moman difisil, nan yon moman kriz, paske pèsonn moun pa epanye. Nou mele nan larepiblik, nou mele. Ann tande Lanmò 100 jou, kisa l t ap di de 7 moun yo di li tande li genyen k pèdi, sa vle di 7 gang nan gang li an ki mouri. Ebyen, an nou tande kòman Lanmò 100 jou ap pale. Bagay la grav, bagay la grav, bagay la grav. Nou pa ka pale bagay sa yo, sa k ap pase. Lemond, m salye nou. Lanmò 100 jou pa gen jou. Bèt plèn nan. Mwen pa t ap pale non. M antre tèt mwen on wonn e m gon son lari. M tande on son nan lari a la. Ou konprann? E pa tout chen ki jape. Ou konprann? E pa tout chen k jape ou gade dèyè. Ou konprann? Paske e pa tout kout loray ki anonse lapli ki vle di lapli pral tonbe. Gen konn chat li ye. Lè w rive nan syèl pou w pa plede. Anben mesye, m tande m gen 7 sòlda mouri. A sanble 7 mouch. A sanble lè n ap vire sou lari a, a sanble lè n ap vire sou lari a, nou kraze, nou kraze kèk mouch, nou kraze kèk, nou kraze kèk kabrit sou lari a. Alò mesye, m ta gen 7 sòlda tonbe. M ta gen 7 sòlda tonbe. E konsa m, e konsa, e konsa, e konsa m t ap reyaji avè nou. M ta gen 7 sòlda tonbe. Èske se konsa mwen menm Lanmò 100 jou? M t ap reyaji avè nou. Eey, m gen 7 sòlda tonbe. Avè yon pwen 7 nou genyen, mesye. Ou konprann? Gen anpil jounalis, mesye, nou konnen, nou konn pozisyon m deja, nou konnen m byen. Bagay sa a m pa konnen l. On pwen 7 nou genyen. Nou di nou gen, nou touye 7. Bò lakay mwen, nou di nou touye 7. Nou di nou touye 7 bò lakay mwen, nou di nou touye 7 nan vilaj. Yo di yo tou, a! Monchè, kòm mwen gen on pwen 7 nou genyen, nou sou 14. Nou konprann? Men match la t ap di atè a nan men nou. E pa se pa nou, e pa se pa nou k ap peye tèt kase a. E pa se nou konnen ti malerèz, ti malere, ti malerèz yo. Èske nou tande? Èske nou tande Lanmò 100 jou k ap defye lapolis? Èske nou tande? Kòman, kijan peyi sa, kòman, kote peyi sa prale la? An nou kontinye tande. Tèt kase, e pa se mwen si m al fè yon bagay, e ti malerèz e moun nan plèn nan, lè plèn, lè plèn nan bloke pou yo l pi mal, ou konprann, timoun ki pral lekòl yo, bon nou konnen m gen ògèy mesye m t ap fout bloke lari a plat nan men nou ankò. Men lè m vin reflechi tèt kase a e pa nou k ap peye l. Moun k ap pale yo e pa anyen serye vre, e dèyè 25 goud nou nou ye. Ou konprann, dèyè 25 goud, 50 goud nou nou ye sou Facebook la. Guerrier Henry, tout moun konn pozisyon w, ou konprann? Tout moun konnen, tout moun konnen ou ka site non tout nèg yo, ou pa ka site non, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka site non, ou pa ka site non Lamòt. Wi, ou ka site non tout lòt nèg, ou pa ka site non Lamòt. Se pwoblèm sa ki gen nan jounalis Ayiti, chak jounalis gen yon patwon. An nou pran TT, Theriel Thelus, li di w se mèt radyo Zenith lan ki se patwon l. An nou pran mesye Guerrier Henry, li genyen 2 patwon. Li gen Eric Jean Baptiste, li genyen Laurent Lamothe. Ann kontinye tande bagay la pou wè èske jounalis yo ap fè travay yo tout bon vre nan peyi Dayiti. Ou konprann? Paske ou konnen e bòs ou l ye, ou konnen e bòs ou l ye, li te ba w lajan pou bay Petro Caribe a. Ou konprann? y ap fè, e dèyè 25 goud, dèyè 25, 50 goud yo ye, Guerrier Henry, tout moun konnen pozisyon se yon machann mikwo ye. Anojou la w pa ka site non Lamòt. Bon l te ba w kòb pou nan bagay Petro Caribe a. Bon ou pa ka site non bòs sa. Koulye a la e pou l ta fè w remèt li kòb li te ba ou a. Tout moun konnen kiyès ou ye ou menm. Menm ou konnen plèn nan se pou nou l ye, nou menm lè nou vle nou met pye nou atè a. Ou konprann? Ou konprann? Nou kite plèn nan pou malere malerèz yo ka al vann fè 50 goud yo pou bay lekòl la. Ou konprann? Men nou konnen, e lè fini tou m gon yon mosyon pou DG a. DG a, e voye je, Kwadèboukè pa gen komisè tou, voye je sou komisè Kwadèboukè a mwen. A e gon bakòp men n ap fè. Èske nou tande? Lanmò 100 jou, annik ap pale avèk DG Léon Charles, DG lapolis la, epi l di l men sa pou l fè. Tande jan l ap pase lòd. Tande jan l ap pase lòd. Tiye twòp moun. Pase yon ti moman la nèg sa yo tiye plis ke 13 moun. Nèg yo tiye 2 chofè moto bon awè la nèg yo sot pase sou tèt yon fi la. E avan ankò yo tire yon chofè moto nan stasyon. Yo tire yon chofè moto nan yon estasyon, yo ranmase nenpòt 20 a 21 moto. Mesye si nou pa rete map fè nou rete. Malè avèti pa tiye kokobe. Mesye si m ta gen 7 nèg mouri. M ta gen 7 nèg mouri. Nou konnen pandan m gen 7 nèg mouri konsa m ta fè l. Nou konnen konsa m ta fè l. Se pa konsa m ta fè l non mesye. Pou m ta gen 7 sòlda m mwen menm lanmò 100 jou bra kiyèt pa pè vrapè mouri konsa m ta fè l. Mesye m prale non. Kòm m pap fè l m ap ba nou plan sa. M ap di nou l. Ou wè si m te gen 7 nèg mouri, men sa m t ap fè non. Gon bakòp polis ki kanpe anba ponp Dival la, gen youn ki kanpe Latranblè, gen youn ankò ki kanpe nan Moro, gen youn ki kanpe Kafou Brenn. Ou wè mesye si ta gen 6 a 7 pwen fiks, M t ap pran 7 pikòp. M t ap pran 7 pikòp, m t ap met 10 manch long nan chak pikòp yo. Epi lè m fini, epi lè m fini, m t ap voye sòlda yo, mwen m t ap anliy a sòlda yo. Epi lè tout sòlda rive ansanm, epi tout sòlda di m yo rive ansanm, m t ap mèke di sòlda yo igwaz! Von pwen bal sou yo. Epi tiye yo m pran zam yo. E nou konnen m tap fè l mesye. Wi, nou konnen m tap fè l. Bon nou konnen m tap fè l. Si se pou fè l la nou konnen m tap fè l a rès. Paske nou gentan konnen atè a e pou mwen l ye. E mwen t atè a. Bon nou konnen depi m di nou map bloke l, map bloke l. Nou konnen depi m di map bloke l prèt lè sa map bloke l mwen menm. Enben, aben mesye, atè a gen pou gen yon match lapolis a bandi trè byento. Trè byento. Trè byento. E mesye, e mesye, e mesye, e mesye toujou. DG a, si w voye yo vin fè operasyon, pa gen operasyon k fèt. Pa gen anyen ki reyisi. Zewo. Tonsèl zewo, nèg vilaj zewo, 400 mawozo menm ki se mèt plèn nan zewo. Kòm nou menm mesye nou fè zewo, mwen menm m tann lè m ap bay rigwaz la. Kòm nan tout geto n ale nou fè zewo, mwen tann lè, tann lè, tann lè pa m lan. Imajine w, èske nou ka viv nan yon peyi konsa? Tande kijan yon chèf gang ap pale avèk yon seri de polisye. Sa vle di, sa montre nou ke polisye yo pa gen anyen yo ka fè avèk gang nan. Epi, sa vle di, pèp ayisyen an nou menm la, n ap rete konsa, viv nan yon peyi la konsa. Kisa n ka fè la nan kondisyon sa pou n chanje sitiyasyon nou? Èske nou ka rete konsa? Antoulèka, ann kontinye tande Lanmò 100 jou. Mwen si map fè zewo. Malè avèti pa tiye kokobe. Tande m tande. Chonje m te toujou di nou pral gen zen. Èske gen lapolis Chonje m te di nou. Mesye nèg eleksyon yo. Alò ke nèg ki te konn souse kwadèboukè, majistra, depite, kwèdèk. Pa bay sa ankò mesye. Fò m sou fyèl mwen pou sa ta pase e fò m ta mouri sèl. Sa m di a m siyen dèyè l. Pa gen okenn eleksyon k ap fèt pou mwen m pa sèl kwadèboukè pa gen okenn eleksyon k ap fèt nan plenn nan. Pa bay sa ditou. Nan lè sa n ap fout pale zye yon bò. Bon nou konnen m ka fè l. Sa pa ka fèt nan figi m nan plenn nan. M ap tann nou. Èske n tande? E m pare pou nou wi. Ou konprann? M pare pou nou wi. E m pare. Depi m di nou m pare, m pare. Sa k te pase tou pase. Tonnè boule m. Sa k te pase tou pase. Men koze. Ou konprann? Mwen menm m pa nèg k ap kite kabrit fin pase pou m di fèmen baryè. Sa k te pase m konsyan l pase, nou konnen m gen kran. M kite sa k pase pase. Men m ap tann yon lòt repriz. M ap tann yon lòt repriz. M vle wè pou Kwadèboukè gen eleksyon ladann. Men koze wi. M vle wè pou Kwadèboukè gen eleksyon ladann mwen menm. Depi Kwadèboukè gen eleksyon ladann, mwen menm m pa mèt plenn nan ankò. Bife nonm. Ou konn kiyès ki mwen menm nan deja mesye. Kounya la m pral wè DG lapolis la ki se Léon Charles m pral wè kisa l pral di nan dosye sa. Paske si yon chèf gang ap menase lapolis konsa epi pesonn moun pa di anyen sè ke nou livre bay bandi. Nou livre peyi a bay bandi. Sa vle di nou menm k ap viv nan peyi a la nou p ap ka viv e chak moun k ap viv la se mare senti w paske demen si Dye vle chèf gang nan ka rive sou ou. Demen si Dye vle ou kapab leve men sòl pa w la. Hum bagay la rèd mezanmi ann kontinye tande. Konn kiyès ki mwen menm lan nou konn kiyès ki mwen menm lan malè avèti pa tiye kokobe a swiv map fout jwèt an men nou atè a lemond. M salye nou wi lanmò 100 jou pa gen jou bèt plèn nan mwen pa tap pale non m antre tèt mwen ou konprann e m gon son lari m tande yon son nan lari a la Ou konprann? E pa tout chen ki jape. Ou konprann? E pa tout chen k jape ou gade dèyè. Ou konprann? Paske e pa tout kout loray ki anonse lapli ki vle di lapli pral tonbe. Gen konn chat li ye. Lè w rive nan syèl pou w pa plede. Ebyen, sa se lanmò 100 jou k t ap pale. Li pale, li pale, li di tout sa l gen pou l di. Lapolis li menm ki pa ka fè anyen. Sa vle di nou menm kote nou kanpe la, kote n ap viv la, nou reziye nou, jan l pase l pase. Jan l pase l pase. Ann tande yon ti kal tou piti ankò nan kòmansman sa l te di a. Lemond, m salye nou wi. Lanmò 100 jou pa gen jou. Bèt plèn nan. Mwen pa t ap pale non. M antre tèt mwen, ou konprann. E m gon son lari. M tande yon son nan lari a la. Ou konprann. E pa tout chen ki jape. Ou konprann? E pa tout chen k jape ou gade dèyè. Ou konprann? Paske e pa tout kout loray ki anonse lapli ki vle di lapli pral tonbe. Gen konn chat li ye. Lè w rive nan syèl pou w pa plede. Anben mesye, m tande m gen 7 sòlda mouri, a sanble 7 mouch. A sanble lè n ap vire sou lari a, a sanble lè n ap vire sou lari a, nou kraze, nou kraze kèk mouch, nou kraze kèk, nou kraze kèk kabrit sou lari a. Alò mesye, m ta gen 7 sòlda tonbe. M ta gen 7 sòlda tonbe. E kon. konsa m, e konsa, e konsa, e konsa m t ap reyaji avè nou. M ta gen 7 sòlda tonbe. Èske se konsa mwen menm Lanmò 100 jou, m t ap reyaji avè nou? Eey, m gen 7 sòlda tonbe. Avè yon pwen 7 nou genyen, mesye. Ou konprann? Gen anpil jounalis, mesye, nou konnen, nou konn pozisyon m deja, nou konnen m byen. Bagay sa a m pa konnen l. Yon pwen 7 nou genyen. Nou di nou gen, nou touye 7. Bò lakay mwen, nou di nou touye 7. Nou di nou touye 7. Bò lakay mwen, nou di nou touye 7 nan vilaj. Yo di yo tou, a! Monchè, kòm mwen gen yon pwen 7 nou genyen, nou sou 14. Nou konprann? Men match la t ap di atè a nan men nou. E pa se pa nou, e pa se pa nou k ap peye tèt kase a. E pa se nou konnen ti mal. Èske nou tande kijan bagay la ye? Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap pran randevou pou yon lòt videyo ankò.